chita nan baz la. An konnen kò nou poze nou. Mesye, yo, ou pa wè nou menm, mesye. Poze nou nan baz la. An bon konnen patnè m. Bon, nou menm nou chita la, nou chita la, nou pa janm, nou pa janm wè menm nou. Yo pa sòti. Kot Diego, kot Diego? An pa wè misye nan baz. Misye pa janm antre nan baz menm non. Misye, kot misye ye, mesye? Dat sa menm. Epi aprè m pa tann nèg la li di l ap vin nan baz, l ap tcheke nou nan baz wi menm. Men si w wè sa menm, konnen misye ap vini menm. Ti mesye, ti mesye, sa k gen la menm, sa k gen la? Wè, n ap fè, n ap pale de ou la, e papa. Ou pa janm antre nan baz menm, sa k gen menm? Yo, m p ap ba w manti papa. Mesye, bon, m pa konn kisa m ta ba nou mesye pou m remèsye nou mesye. Sa k pase? Poukisa? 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 Esplike nou byen pou nou konprann. Ti fanm nan menn, ti fanm nan anba a menn, Natacha. Wi. Jezimèn, Jezimèn. Sa di m la menn, sa di m la, sa di m la, ou gentan bon sou li. E pa ti fanm, e pa ti fanm wouj. Wi menn, ti sa manman l ap vann, pè a manba. Wi menn. Ah, fò n ap bon manman l ap vann pè a manba. Si w wè sa. Men mesye, m p ap ba nou manti, mesye, m gen ti pwoblèm wi mesye. Ki pwoblèm ou gen la? Pwoblèm ki te genyen an pa ko janm anyen la menn. Fanm nan fache avè m. A pitit, ban m ba nou zen sa. M gon ti mennaj la. Manman m tèlman ap ban m pwoblèm pou li, m pa konn sa pou m fè. E vre? Li tèlman ban m pwoblèm pou ti gason e m renmen l. Poukisa la? Fanm nan di m fon ti bo pou li. Ou te foure dwèt ou nan bagay granmoun nan? A ou konnen m pa pou sa menm. Fanm nan di m fon ti bo pou li men m pa kapab non menm. Yo, bon, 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 bon. On ti bo yo di w fè pou fanm, ou pa, on fanm di w fè pou li, ou pa kapab. Talè, mesye, talè. Wè, bagay. Yo, on mawozo ye, monchè. Yo, wè nou nan On mawozo ye. On fanm pa ka di w fon ti bo pou li, ou pa kapab. Ban m di w, ban m di w. Ann pase on kondisyon. Kondisyon. Ou gen manje lakay ou a? Bon, konnen m gen machann manje. Non, èske w gen kòb? M pa gen kòb, men ou konn mwen menm machann manje. Enben, m pral fè w bon sou fanm sa menm. Sa l ye? On ti bo bezwen fè. Depi yo di w, depi yo di w yo pa fè w bon sou li. Yo di yo pa fè w bon sou li. Fò w toujou gen yon kapòt. An sa yo rele kapòt la? Bon mwen. Yeah, pou mwen. Fè kòmsi w pa t konn sa. Fè kòmsi w pa t konn sa. Yon kapòt. Ou nan baz la, pa enterese. Lè fanm nan di ou pa konnen. Pou w ba l Sa kote w ap mache fò w toujou nan pòch ou menm. Lè fanm nan di pou l ba w prèv, epi tou w ap jis rale l. W ap mete l nan bouch ou. Sa se. L ap pwoteje baz. L ap pwoteje w. Ale di sa ou ba li menm li pa ka pran maladi ladan l menm. Esplike m byen, kòman? L ap pwoteje w menm. Kolera. Konprann? Epi tou fanm yo, a sa yo sèvi, depi w bo yo, sa bon ni anba ni anlè. Wè sa depi w mete la, sa vle di pran maladi, ou pa ladan l menm. Ale epi jere tout bagay frè. E avan yè sa, sa w t konnen granmoun nan di m? An timoun m ye pou ta m nan mennaj pou mwen. Bon m bon tèz pitit. M gon mennaj la, on mawozo, on jan bè pitit. On mawozo? On jan bè. Non, non. Mwen m gen. Li pa mawozo, men m renmen l anpil. Ay. Bonswa cheri. Bonswa. Oh, sa w gen la? Kouman w ye la? E pa dat m ap chache w la non. E dat w ap chache m la, dat m chita m ap tann ou la. E a ti gason sa w renmen an, li k mennaj ou a? Wi. Ouf. Cheri, jodi a m prè pou m ba w prèv la. Bon, dat m ap mande w pou m prèv ou pa vle ban mwen. Ah, jodi a, cheri, jodi a m prè pou m ba w prèv la wi cheri. Jodi a m prè pou m ba w prèv la.